Èske sa rive pandan w ansanm avè m ou w ap panse avèk yon ex? Cheri, lè tèt ou t anba kabann nan, lè ou te di, ou pa t di ou renmen l? Jiskaske w ap di konsa, waw, se sèl moman prefere w tout jounen w ap di m sa? Pran konsyans! Pou w pran m, pou w pran je m foure tèt mwen anba yon kabann, pou w panse m nan syèl pou sa? Nan lanfè m ye monchè! Nan lanfè m ye! Epi w ap fè m santi kòmsi se te bèl moman. Ou pa wè chak lè w di pou m fè l konsa ankò m pa dakò? Papa ou menm ou di w fè sèks a lòt fi nan rèv ou. Mwen menm ki di sa? Wi, depi w pa vle di l a bouch ou, ou bwè. Se sa l vle di. Salut tout le monde, se Kira. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti tèt challenge, an menm tan l ap chavire an prank. Ok guys, G t al achte bwason pou nou fè yon challenge, so m ap tann li. M deja enstale yon kamera anlè a, men n ap fè challenge sa a 2 kamera poum ka pranl nan prank lan paske m konnen depi challenge lan mal pase lap vle pou nou sispann filme se sak fè m mete yon kamera anlè a poul pa gen kontwòl li guys so m pap ka pale anpil map tann G vini pou nou kòmanse challenge lan map fèl panse ke nap fè yon challenge ki rele truth or drink so lal achte bwason nap poze lòt kesyon. Wap bay verite, si w santi w pa ka bay verite a, wap bwè. Ok guys, m pral fè eksprè, m pral aji yon fason pou m fè l fache nan kesyon lap poze m yo. Ok guys, rete branche. Map tann G vini. Ki fè m vini bebe? Bebe. Bon m ap tann wi. Solèy la, solèy la prèske ale wi, m ap tann pou nou ka fè challenge la. N ap fè l la. N ap fè l la pou bon ekleraj. Ya, la gen bon ekleraj wi. So challenge lan rele truth or drink. Truth or drink. Or drink, sa vle di verite oubyen bwè. N ap poze lòt kesyon. Ah, men sa m jwenn nan. W ap bay verite. N ap fè l a youn. Sa dous? Ah, se dous. Ah bon. E konsa l ap bon. M mèt mete l ladan. Ah, mete l ladan? Kisa w vle fè? A sa? Nenpòt, nenpòt. Depi w konfòtab. Ok. M a chwazi sa m vle bwè a. Kite toulède? Non, m kite toulède. Ok. Bon la? Yon ti kal. Plis toujou? Bon. Yeah. Toujou? Ahan, pou m ka jwenn espas lè m chita la. W ap la? Enhen. Ok, so konsa m mete. Yeah. Bon. Ouh, m pè. M pa t gentan ekri kesyon yo, so nou jis ap freestyle, ok? Ok. Se jis yon jwèt, ok bebe? Pa gen pwoblèm. Ok. Ann ale. Kòmanse. Mwen sou chanèl ou. Wi, m ap kòmanse. Fè intro. Yeah, m ap kòmanse. Salut tout le monde, se Kira, byenvini sou chanèl mwen an, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti challenge mwen gen avèk mwen, moun prefere nou an. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. Depi nou wè vizaj sa, nou deja konnen se aktè prefere nou an, G-Max Money. So guys, m pote yon challenge ki trè enteresan pou nou guys, li rele Truth or Drink, verite oubyen bwè. So nou chak ap poze lòt kesyon, nou sipoze bay verite a. Si nou pa vle bay verite a, n ap bwè. Ok guys? Yeah. Antouka guys, Baby mande m pou m fè challenge sa ansanm avèk li. Bon, e se yon challenge kòmsi m panse ke nou pral enjoy ansanm, e verite oubyen ou bwè, swa ou bay verite oubyen ou bwè. Alright. N ap tou ale. Se ti kesyon enteresan, ti kesyon chofe n ap poze lòt, ok? Yeah, yeah. Alright. Ok. Kesyon. Èske si m ta twonpe w, ou t ap kite m? Si w twonpe m? Si se kouche, kòmsi pou di w al kouche ansanm avèk yon nèg, m ap kite w. Ok. Yeah. Klè. Klè. An G. Oh! Se sa. Bebe. Ok. Lè fini, pa repete bagay sa a bouch ou ankò tou. Nou pa konnen. Gon seri de bagay yo rale madichon. Ok. Ou konprann? Ok. Sa e mwen menm kounya? Ok. Eske ou, ok. Eske ou menm, si ou ta konnen m twonpe w, m al kouche, ou wè m espesyalize pou. Si w ta konnen m kouche yon fi pandan m ansanm avè w la, èske w ap kite m? Bèl bonè. M ap kite w byen vit, byen rapid. W ap panse m pa t janm renmen w vre. Byen vit. Ok. M ale. Yeah, nou va negosye sa. Ok. Kesyon. Pandan w avèk mwen an la, pandan nou marye an, èske w gen yon lòt fi ou gen crush sou li? Yon crush. Si m gen crush? Ok. An, ou menm ou ale. Non. Ou di non, ou pa gen crush sou. Non, m pa gen crush sou pyès fi. Ok. Èske sa rive pandan w ansanm avè m, pandan ke ou avè m nan, ou ap panse avèk yon ex? Nan bon moman? Whatever moman. Ouf, Jezi. Kòmsi panse avèk yon bon bagay oubyen yon move bagay? Whatever, kit li te bon, kit li pa bon. Paske depi ou panse avè l, sa vle di kanmenm gon yon moun ki vin nan tèt ou. Kit, kòmsi pa egzanp ou gon ex, li te fè yon move bagay, ou panse avè l. Sa vle di sa moun nan ou panse wi. Paske bagay li te fè w la, se li ki te fè w li, se avè l ou panse. Sa vle di m panse avè l pou sa? Nòmal. Ou pa ka panse a bagay la san li l pa enkli ladann non. Kòmsi si moun nan fè m yon bagay, m ap panse a bagay moun nan te fè m nan epi m sonje moun ki te fè m li an, sa vle di se panse m panse a ex pou sa? Men nòmal, sa vle, ok, ki moun ki te fè w li? Se pa ex ou a ki te fè w li? Sa k pase? Sa rive w, w ap panse, ou gen bagay ex ou fè w w ap panse? Hein? Di m non, wi ou non? Kòmsi gon bagay ki te rive m, m panse a bagay ki te rive m nan. On bagay ki te rive w? Sa vle di pandan w avè m nan la ou menm w ap panse avè l? Kisa l te ye? On bon bagay? On bon bagay li te oubyen on move bagay? M pa ka di kisa l te. Oh, bebe? M pa ka di. Ou pa ka di kisa l te ye? Sa vle di kounye a sa w vle fè la? Sa vle di w ap fè sekrè pami nou? No, babe. Sa e jis on bagay ki te pase. On bagay ki te pase. Ou ka chaje bagay ki pase nan lavi w ke on lè ide a vin nan tèt ou oubyen souvni an oubyen kochma sa l te ye a vin nan tèt ou. Sa e jis on challenge bebe, ann kontinye. N ap, si w vle nou kite pati sa, pa n ap retire pati sa. Men, I mean, ok, m pa gen pwoblèm n ap elimine pati sa, men fòk ou di m. Fòk ou di m, paske imajine w, ou pa ka di pandan w ansanm avè m nan, pou w di w ap panse avèk ex, sa pa fè sans. Ki sans ou wè E pa ex m ap panse bebe. M jis panse a yon bagay, ou di m konsa, menm si moun nan se yon bagay moun nan te fè w, le moman w ap panse a bagay lan fòk ou tou lye l avèk moun ki te fè w li an tou. Men nòmal, ok, men baby, ban m di w yon bagay. Kòman m pral fè panse avèk yon bagay kòmsi san ke m pa panse avèk moun ki te fè m ni an? Bagay la se moun nan ki fè m ni. Ou wè sa m di w lan? Li pa gen sans. Yeah. Enben m panse avèk yon bagay. M panse a yon bagay. Ou panse a yon bagay? Sa vle di pandan ke ou menm ou la a, ou avè m, epi ou menm menm w ap panse, sa vle di m gen dwa wè w la, ou distrè, m panse se yon bagay ou gen, epoutan se avèk ex w ap panse. Non, m pa konn distrè, m ap panse a ex wi, wi, gad yon koz. Men se sa w di la a. E pa sa m di w, m jis m panse avèk yon bagay ki te pase m. Se sa m di w. Kòmsi sa pa fè w byen? Oh, se ou menm m ta di yon bagay konsa ou panse li t ap fè w byen? Kòmsi pou w ansanm avè m, m marye avè w, epi ou menm pou di konsa w ap panse avèk moman kòmsi ex bagay, ki sans ou wè sa genyen? Nou pa ka diskite bagay sa menm devan nan bagay challenge nan non. Ok, ann fini, ann pase sou kesyon sa, ann fè yon lòt. N ap retire sa. N ap retire sa, ann fè yon lòt. Kontinye. Ann fè yon lòt. N ap kontinye? Bon, ou pa di m anyen. Ou pa di m anyen. Ban m poze yon lòt kesyon. Mwen ok, ok, pa gen pwoblèm, poze m yon lòt kesyon. Ok, ok. Èske, ok? Non, non, poze m. Èske kisa? Ouf, ou dekonsantre m. Mwen menm? Oh. Sa gen? Non, w ap di m mwen k dekonsantre w. Bon, e pa mwen k poze w kesyon, m pa di anyen. Ou di e mwen k dekonsantre w. Kòm se ou k ap poze kesyon, m ka pran yon shot? W ap bwè? Jis pou m distrè m. Èske w poko janm reve w ap fè sèks a lòt fi depi lè w ansanm avè m nan? Poukisa tout poz sa? Oh. Ok. M gade. Ou menm kounye a. Ok. Èske, poukisa, tout kesyon k ap vin nan tèt mwen pou m poze w l ap fini, so. Èske sa rive pandan w avè m tankou lè m ap fè lanmou ansanm avè w, kòmsi ou toujou montre m kòmsi tout va bien epi epoutan manti se yon sanblan ou fè pou fè kè m kontan? M swaf. M pran ti gout. Non, w ap bwè. Ya, m ap bwè. Bwè. Ou genlè ou mete m nan tou de. M mete m nan, ah wi. Mwen pran vye ti kal. Oh, fò m te pran plis. Non, non, pa mete. M pa vle pou. M soufle l. M soufle l. Wi. Sorry. No, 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 no. Ok. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. You ok? Ok. Ok. Ou la? Sa w genyen? Ou tankou distrè. Non, m ap tande kesyon an. Ban m di w, èske avèk tout kè w ou reponn kesyon sa m sot poze w la? Kisa? Fèmen kamera a, ann kanpe challenge la. Ale. Ann kanpe challenge la. Poukisa? Sa k pase la? M just vle pale avè w. Poukisa nou kanpe l? Na fè l kanpe challenge la. Just bay kamera, fèmen kamera. Oh oh bebe. Bon tout nou te gen lòt kesyon nou te poze nou. Banm di w yon bagay, sa m pral di w la m just pa vle l rete nan bagay grave nan kamera a, sa m di w. Ah ou pa ta believe that. Nou te bay. Sou konbyen minit ou wè l ye? 30 minit. Oh! Fèmen l. Mwen retire l sou kamera. M pati chache l. Sa vle di nou tou kanpe challenge lan? Oubyen, sa ka fè la? Non, n a pral fè l yon lòt jan. Retire kamera sa sou mwen, retire l sou mwen. Oh, oh, bebe. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Oh, oh, bebe. Sa k pase la menm? Nou fini challenge la? N a pral fè l. Ban m fin pale avè w avan. Ban m di w yon bagay. Talè, oh. Ban m di w. Ou poze m, m poze w yon kesyon, m di w konsa, èske sa rive pandan ke mwen menm m ap fè, m nan relasyon seksyèl ansanm avè w, kòmsi swa w pa satisfè oubyen ou pa santi w byen, kòmsi jis pou fè kè m kontan oubyen pou fè m santi m nan po m, ou demontre m ke sa va byen, ou bwè. Ah, ou pa ta believe that. Wi bebe, paske e konsa jwèt lan ye. Ou si w pa ka bay verite a, ou jis bwè. Sa w fè a, daprè ou menm, kisa k dèyè l? Sa vle di, ou pa, sa vle di lè m konn nan relasyon seksyèl ansanm avè w, ou pa konn satisfè? E pa sa l vle di. Sa vle di m gon okazyon ki te rive konsa vre. M bwè. M jis bwè, m pa anvi reponn kesyon an, m jis bwè. Sa vle di te gon okazyon konsa k te rive? Se sa l vle di wi, depi w pa ka, ou pa vle di l a bouch ou, ou jis bwè. Apa ou menm ou di ou fè sèks a lòt fi nan rèv ou. Mwen menm ki di sa? Wi, ou pa, depi w pa vle di l a bouch ou, ou bwè. Se sa l vle di. Swa w bay, swa ou bwè. Depi w bwè se verite l ye, ou pa vle di l vèbalman, ou bwè sou li. Apa w fache paske m bwè, se paske w konnen kisa l vle di. Se sa k fè w bwè. Tande, ban m di w yon bagay. Ou wè kounye a la, e ok, lè m te bwè a ou menm poukisa w pa t poze m kesyon? Poukisa w pa t fè sa m fè a la? Paske, paske mwen menm, m konprann, m gen konpreyansyon, m konprann. Ou ka fè rèv ou, ou fè rèv ou, sa m pral fè? M pral fache avè w poutèt ou fè yon rèv? M ka rele pastè pou priye pou ou paske se yon demon, ou pa sipoze fè rèv kote w ap fè sèks nan dòmi. Men m pa di w m fè rèv. M pa di w m fè rèv. Ou di l, paske se mwen ki te poze w kesyon. E pa sa. Se yon kesyon m te poze w, ou bwè. M just te vle bwè, cheri. Non, non, pa pase may sa sou mwen. Se yon kesyon m poze w, ou bwè. Baby, m just te vle bwè, m bwè. Non, e pa bwè w te vle bwè. Se yon kesyon m poze w, ou bwè sou kesyon an paske w pa vle di l a bouch ou. Baby, m di, m just, depi talè m pa t ap di w konsa m vle pran, m vle pran shot. Ou te gentan bwè lè m poze w kesyon an. Ok, ok, ok. Wouyy, tèt m ap vire. Tèt m ap vire poukisa? Tèt m ap vire. Ou konnen m pa ka bwè alkòl. Se bwè. Kounye a, kounye a, poutèt m vle di w sa, asasen toujou pè san. Se sa. Talè, talè, kounye a la paske m di w sa la tèt ou ki t ap vire pou w pa reponn mwen oubyen? Non, ou konnen m pa ka bwè, men tèt mwen ki t ap vire wi. Non, èske, ok, ou di konsa, sa vle di ou fè m santi, ou fè m santi konn gen moman ki vrèman, ki kòmsi ki pa satisfezan, men ou menm ou fè sanblan. Fè sanblan? Ou menm ou fè m santi, tout lè w ap di m ou fè tèl rèv, chak maten nou leve n ap di lòt men rèv nou fè a, se fo rèv ou konn ap ban mwen. Se fo rèv ou konn ap ban mwen poutan se sèks w ap fè avèk lòt fi nan rèv ou. Ou seryez la avè sa w fè an baby? Si m seryez. Mwen menm ki di yon bagay konsa? Se mwen k pou ta fache avè w. Men m pa fache baby, m pa fache. Ebyen poukisa w kanpe challenge mwen la? Poukisa w kanpe challenge mwen? M kanpe challenge lan se paske w di sa, m di konsa banm tou pale ansanm avè w paske m pa vle kòmsi pou di w pou m al nan pale bagay sa yo paske challenge lan fòk nou fè l avèk bon sans. Se tèlman w santi w fwase ki fè w mande m pou m kanpe challenge lan pou sa. Men nòmal paske imajine w. Kanpe yon challenge m ap fè ou fè m retire kamera sou ou tou jis pou w pa wè anyen. Tèlman sa fè w mal. Pandansetan mwen menm ou pa panse avè m lè w di m w ap reve lòt fi, ou pa panse kijan m ka santi m. Èske mwen menm ou tande ki di konsa m reve. Jalouzi w tèlman pi wo pase m. Mwen menm pa sa m genyen tou. Ou reve, w ap reve, w ap fè sèks a lòt fi pandansetan paske m di w. Baby, baby, please, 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 m pa di w konsa mwen reve bagay konsa. Se sa, se kesyon sa m te poze w. Ou just poze kesyon an. Ou bwè. Se sa, ou just poze kesyon an, m te anvi bwè, m bwè. Enhen, mwen menm ou poze m kesyon tou, m te anvi bwè depi talè a m di w m swaf, m bwè tou. Poukisa l fè w mal? Poukisa l fè w kanpe challenge mwen an? Sa pa bon. An e konsa w fè l? Ou konnen se menm moun nan nou ye. Konsa w fè l kounya? Si l fè w mal, l ap fè m mal tou. Talè, konsa w fè l kounya? Kisa m fè? Konsa w fè l? Kisa m fè? Èske se konsa mwen avè w nou abitye deja? Se pa konsa n abitye? Kisa nou pa abitye a bebe? Afè bagay kòmsi pou di w pou w kòmsi lè ok lè lè m te fè l la poukisa ou menm ou pa t reprimande m nan moman an poukisa w veye se lè mwen menm se mwen k kanpe challenge mwen. Ou kanpe challenge ou poukisa? M kanpe l pou m ka fè yon revandikasyon. Poukisa pou revandike a bebe? Poukisa pou revandike? Paske sa w di an li just pa fè m byen. Premyèman depi avan gon bagay ou di ki deja pa t fè m byen. Depi la m te anvi m te anvi kòmsi kanpe bagay la jis pou m te pale ansanm avè w. Ou te anvi kanpe. Èske w konprann? Nòmal oh. M te swaf, men m tou reponn kesyon an. Men pou ki rezon, ok, pou ki rezon lè m te di sa? M reponn kesyon an, se kesyon an m reponn. reponn. Sa w di an wè, ou di m ou reve w fè sèks a lòt fi, sa pa, sa pa. M pa di bagay konsa, m pa. Ou bwè, ou bwè sou li bebe. M bwè men m pa di sa. Se sa pou di, m bwè men m pa di sa. Men non, jan w ap kanpe, w ap pale a m pa renmen l, m just pa renmen l. Non, ou pa ka pa renmen l bebe. Fòk w ka santi se menm san nou genyen. Si bagay lan ka fè w mal, li ka fè m mal tou. Men m te deja swaf deja cheri e sak fè m bwè a. Ou ta mande dlo pou bwè, ou ta mande dlo e pa. Ok, èske pandan w gon premye kesyon ou te poze, m te poze w jan w reponn li an, m santi kòmsi gòj mwen sèk, m di w konsa bon èske m kapab bwè paske se ou ki ta pral poze kesyon an. Kesyon an gentan fè gòj ou sèk? M di w konsa jan w reponn li an, m just santi gòj mwen sèk. Jan m reponn li an fè gòj ou sèk? Nòmal. Tout saliv ou te genyen an, le moman m reponn kesyon an gòj ou gentan sèk. Si mwen menm mwen fè yon bagay ki pa rete w byen, nan moman m fè l la ou menm kisa w ap fè, w ap just kanpe challenge lan pou di m baby men tèl bagay, tèl bagay, e pa sa m fè l. Ou pa ka fache pou sa pou kanpe challenge mwen, pou m montre m se ou k pi jalou nan mond lan, lè se mwen k di w bagay ki li gentan big deal, pandansetan si ou menm ou di yon bagay, si m te vle pran l mal, si m te bezwen mete nivo jalouzi m nan deyò, m te ka fache nan menm moman ou bwè sou pa m nan, m te ka kanpe challenge lan. Ah men ou gen dwa fè ipokrizi, men ou konnen mwen menm se yon moun ki klè mwen menm. M pap fè ipokrizi. Mwen menm, M ap eseye konprann ou paske ou se yon imen. Tande, tande sa m di w la. Ou konnen mwen menm. Paske m konnen l posib. Tande, tande, ban m di w yon bagay. Sa vle di depi lè ou kwaze ansanm avè m, m pa janm satisfè w. E pa sa m di. Èske ou mande m èske sa janm rive, kòmsi gon okazyon oubyen on fwa sa te rive ke ou panse w ap byen pase poutan ou pa t ap byen pase vre? M jis bwè. Sa vle di sa rive, mwen menm pandan ke m panse w ap byen pase, ou p ap byen pase. Sa rive deja. Sa rive deja. Epi ou menm ou just kòmsi enstale figi w devan m epi w ap fè, ou just ap, w ap fè m kwè nan ou menm kòmsi w ap byen pase, w ap fè grimas, w ap fè je w vire lanvè. E ou menm avèk bouch ou, ou konn ap depale, w ap di yon pakèt bagay, sesi sela, a ou anfòm, ou sesi, w ap byen pase. M te mèt depale, m te mèt te depale, m te mèt. M pa konn kiyès mwen ye, m te mèt santi m an Afrik, m nan syèl. Men manti w konn ap bay? Hein? Manti w konn ap bay? M pa di e manti m konn ap bay, gen lè m nan syèl, gen lè m nan lanfè. Ou seryez la bebe? Wi. Mwen m konn fè w santi w nan lanfè cheri? Wi bebe. Sèl lè m sonje ou te di konsa, m sonje kòmsi m te yon ti jan kòmsi ba o mwen m te ka di se lè sa ou te ou te ka panse w nan lanfè, se lè kòmsi m te pandye tèt ou dè kabann nan, e kòmsi tèt ou te prèske rive atè a, se lè sa ou te gen dwa di konsa o mwen. Men lè sa ou pa ou menm yon kote ou te di ou renmen l. Imajine w fè m yon bagay konsa. Men ou te di ou renmen l bebe. Ou kwè? Se ou te di ou renmen l. Ou kwè bagay sa? Cheri lè tèt ou t anba kabann nan lè ou te di ou pat di ou renmen l jiskaske wap di konsa waw se sèl moman prefere w tout jounen wap di m sa. Pran konsyans! Pou w pran pou w pran djem foure tèt mwen anba yon kabann pou w panse m nan syèl pou sa? Nan lanfè m ye monchè! Nan lanfè m ye! Epi wap fè m santi kòmsi se te bèl moman. Ou pa wè chak lè w di pou m fè l konsa ankò m pa dakò? M di ann kite moman sa inoubliyab pou m sonje s on sèl fwa l te rive. Se paske m pat nan syèl pou Bebe e pa sa w te di. Wè m pa renmen wè franchman m pa renmen sa w ap fè a non. M pa renmen sa w ap fè a non. Paske mwen menm m toujou pale ansanm avè w m toujou di w konsa kòman w santi w. M toujou ap di w kòman w santi w bebe. M toujou ap pale nan zòrèy ou m ap di w bebe kòman w santi w èske w santi w ap viv sa k ap fèt la. M toujou ap pale konsa ansanm avè w. So W ap ri se sa non m trè serye non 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 bay serye wè m pa souri m pa souri non bay serye non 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 wè sa m pa gen jwèt ladann non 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 bay serye Si li rive yon fwa bebe Te mèt li te rive yon fwa ou dwe di m sa ou dwe di m sa se yon relasyon n ap jere Ou pa konn kilè l te rive A men se sa menm a men se sa menm sa vle di m santi kòmsi w trayi m. Ou pa konn poukisa m te fè l tou. Kòman m trayi w? Kòman poukisa? Men m santi w trayi m nòmal monchè. Paske se, ok, ban m di w yon bagay. Si pa egzanp ou la w ap ri avè m, w ap souri ansanm avè m, epi pandan w ap souri ansanm avè m gen yon bagay something wrong. So, sa vle di se yon trayizon l ye. Paske w dwe di m ni. Gad jiskilè nan challenge ou vin di m sa. Si tout bagay sa yo ap fèt epi pou w di konsa pou ou menm kòmsi pou w ap fè yon sanblan avè m. Se yon trayizon l ye. Se yon trayizon. Non, trayizon l ye. Bon, m ba w verite a w ap dòmi. M ba w verite, kilè w ban m verite a? Se kounya la, se kounya la pandan n ap fè challenge la menm. Okontrè, se pa yon sèl fwa sa rive. Se pa yon sèl fwa. Se pa yon sèl fwa. Se yon mizè m ap pase. Se pa yon sèl fwa sa rive. Ou seryez la? Wi, se pa yon sèl fwa sa rive. Se yon pwoblèm, se yon pwoblèm. Se pa yon sèl fwa sa rive. Kòm pandan nou nan challenge lan, mèsi Bondye pou challenge lan, ma tou jwenn chans pou m ba w verite sa. Se pa yon sèl fwa sa rive, sa rive m plizyè fwa. M oblije pran l pou ou, paske m renmen w. M di w sa deja, m di w sa plizyè fwa deja. Ou dòmi sou mwen, ou fè kòmsi w pa tande. Ou fè kòmsi w pa tande, men. Bebe, ou alèz nan sa w ap di a la? Kòman si m alèz nan bebe? Li rive m plizyè fwa deja, m oblije avwe l. Kote nou tou nan challenge lan, ke m tou pran verite a epi nou fin a sa. Kòmsi èske ti shot bagay la ou pran la k ap fè w depale la? Genlè shot renmen banm fè m bay verite, ou mèt banm bwè plis souvan paske mwen menm. Anben banm bwè ankò pou w ka bay plis verite. Nòmal. Paske non en en. Paske sa jan w ap pale la ou mèt pran men bwè sa pou w ka bay plis verite. Paske franchman. Ou serye a sa w ap di an la cheri? Li rive plizyè fwa bebe. Li rive. Plizyè fwa sa rive wi. Mwen menm wi bebe. Men pouki, ok, sa rive plizyè fwa, pou ki rezon ou pa janm di m sa, se kounye a w vin di m sa? Pa bwè l ankò, se l bay. Sa l fè w bay? Oh, ban m di w, sa vle di ou fè m konnen sa rive w plizyè fwa pandan ke ou menm ou pa janm di m anyen, sa vle di ou la, ou just kòmsi. M di w sa, w ap dòmi sou mwen, w ap m di w sa. Men poukisa se lè m dòmi w di sa? M konn panse je w klè, annik ou fin fè l, lè m panse m ap pale nan zòrèy ou toujou. Ou gentan dòmi, w ale nèt wi, w ap fè rèv wi. Ou pa oblije fache pou sa bebe, s on koup nou ye nou ka jere sa, se pale pou nou pale. Non m pa renmen l, se paske ou vin fè l nan challenge. Ou wè sa m di w lan, sa s on bagay pou nou pale apa, non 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 non. Bon, apa apa se nan challenge lan ou fè m konnen ke ou konn ap reve w ap fè sèks a lòt fi. Mwen menm ki di w m konn ap fè sèks avèk lòt fi. Ou bwè! Èske m te di l vèbalman mwen menm? M te bezwen bwè, m bwè, se sa m di w. Ou bwè, mwen menm m te bezwen bwè, m bwè tou. Oh, ou bwè. Men non, men kounya la ou te bezwen bwè, ou bwè, men kounya w ap avwe m verite. Enben, ou menm ou te bezwen ban m verite a paske m pa poze kesyon ki fè w Baby, ou konnen m pa renmen, ou konnen m pa renmen, lè mwen m ap reprimande yon bagay, ou menm pou pran pati pa w, pou ap vin reprimande m tou. Non, m pa renmen l. Paske m pa vle se mwen k pou kòmanse pwoblèm nan, se pa mwen k pou pwoblèm nan. Si ou menm ou chache yon pwoblèm, m ap tou reprimande w nan menm sa w reprimande m nan, m ap ba w pati pa w lan ladan l paske m pa renmen fè diskisyon. Se sa k fè gen de bagay, m tann okazyon, lè w bezwen reprimande m, m tou pran pa m yo, m mete pou m di w men sa w te fè m tou. Si m tou chwazi okazyon an, paske m pa bezwen fè, m sot fè yon diskisyon semèn sa a, demen si Dye vle fè yon diskisyon, twòp diskisyon. Si yonn chwazi fè yon diskisyon, si w te gen pwoblèm pa w ou te bezwen diskite, ou tou mèt mete l tou nan, tou nan, tou mete l nan diskisyon pa m nan pou n fè yon sèl diskisyon, n fin a sa. Tande, non, lè konsa, lè konsa, tande, lè konsa m vin santi kòmsi pou di w son trayisyon li ye. Li pa trayisyon, trayisyon. Bebe banm di w yon bagay, kanpe devan yon gason pou ap di konsa, ou te pase tèl moman, moman an pat bon, sesi sela bagay sa yo amèn. Se yon derespektan li ye. Vin jwenn ankò pou mwen menm etanke yon di gason. Ou pa kab di yon bagay, kòmsi m toujou ap pran le swen kòmsi pou m fè w santi w byen. Menm jan ou menm tou ou pran le swen pou fè m santi m byen. Èske w konprann sa m di w la? Ah, ou wè, m te poze w kesyon sa ou bwè sou li. Poukisa w te bwè sou li? Kisa l ye? Menm kesyon sa w fache pou li an, m poze w li deja ou bwè sou li wi. M pa t bwè non bebe. Ou bwè. Non m pa t bwè. Ou bwè. M pral retounen sou kamera a. M pral retounen sou kamera a. Non m pa t bwè. Ou Gade pou wè. M pral retounen nan challenge lan. M pral retounen nan challenge lan. Non, m pa t bwè. Ou bwè M pa t bwè ladan l. Ou bwè sou li. Ou bwè, ou rebwè ankò. Ou bwè. Ou twò konsa bebe. Kòman fè se sèl ou li fè mal? Kòman fè se sèl ou li fè mal? Kòman fè se sèl ou li fè mal? Lè ou fè m ni, li pa sipoze fè m mal. Poukisa ou gentan ale? Poukisa ou gentan ale? M pa vle nan diskisyon ansanm avè w paske ou wè sa m di w lan, se ou menm w ap fè jan de bagay sa yo, m pa pral fè diskisyon avè w. Sof ke, sof ke ban m di w yon bagay, sof ke ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Se nan yon relasyon w ye, otomatikman mwen m fè yon bagay, bagay la pa rete w byen, ou dwe tou di m sa mwen menm pou m korije l. Wi. Paske m di w konsa dayè, m te di w sa se pa fòt mwen si chak lè m di w sa w ap dòmi, ou pa tande. M di w sa. Bebe, tout lè w ap di konsa, lè w di m sa m ap dòmi. Ok. Lè m konn ap dòmi, se ou menm ki konn pa vle m leve. Se ou menm ki pa dakò. Mwen ap dòmi pou m leve w, depi yon timoun ap dòmi, ou kite l dòmi, m pa ka, m pa ka leve w. Anben, men kounye a la, e gad kijan w ap pale avè m, gad kisa w ap di m la. W ap fè m santi m mal la. Meni. Talè, bon, Meni, kite m wè. Kite w wè, m ap wè w ap bwè. Meni, meni. Men sa w pran la. Men w bwè wi. Antouka, dezole bebe, dezole. Ou fè m. Ok, mwen ta, jis pou sa pa fè diskisyon, pa gen pwoblèm. Ou bwè, ou gentan fache w ale. Ou twò konsa, twò jalou, twò jalou vle moutre m se ou k pi jalou dans le monde. Ou te di m sa, m rete m souri, m pa di w anyen. Ou pa ka jalou nan eta sa. Ou pa ka jalou nan eta sa. Ou vin filme m ankò? Sak pase? Bebe son prank m tap fè espre m fè ki fè m di bagay sa yo pou m te ka fè w fache ok. Kòman prank ou tap fè a? On prank. yon challenge mwen t ap fè. On prank nan yon challenge. On prank bebe. Kòman prank lan? On prank li ye wi. Kote kamera sa te ye? Anlè, anlè tèt kay lan m mete l. 2 kamera m enstale pou m pran on prank an challenge bèl papi. Anben, non, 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 ou pap ka lage prank sa non. Non, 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 pa gen bagay pap ka lage prank bebe. Non, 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 non. M te mèt retire tout sa pou m retire yo, men pati prank lan fò m lage l kanmenm. Bebe, prank sa pa ka lage paske valè bagay pou pale la bay. M ap retire tout lòt bagay yo, men grenn pati kote l vire an prank lan fò m lage l bèl papi. On prank. Bebe, on prank li ye bebe. M gentan fè intro m di moun yo ke m pral vire challenge lan an prank sou ou wi. Ou seryez? Wi. M sorry bel papi. Men kesyon an vre sa sak fè m bwè a se paske l rive vre wi. Ki kesyon? Paske nan kòmansman bagay ou di m si m te santi m ap byen pase. Paske m te montre w m ap byen pase men l te fè m mal bebe. Kilè? Nan kòmansman? Wi m sonje w te konn ap di m sa. M wè m plen anpil. Team Kira, paske bagay sa tèlman long bebe, gentan lage Team Kira pou mwen please. Bebe ou pa ka lage bagay sa, m pa bezwen nan team Kira la. Paske sa pa ka, sa pa ka lage cheri. Bebe m sou, m sou, bebe m sou. M sou. M sou bebe. Bebe m cho, m sou. Tout bon, tout bon, m santi kay la ap vire avè m. Gentan di Team Kira pou m fèmen l pou ka al fè remèd pou mwen. Non, m ap di Team Kira men ou p ap lage prank sa. Team Kira. Ok, Team Kira. Oh, guys! Wè jan nèg lan jalou, guys. M fè espre malgre sa l bwè yo fè m mal. M rete swa. M pa di anyen. L ap bwè sou pa m yo, m pa di anyen. Kan m bwè sou pa l lan, wè jan asasen pèsan. Men bebe, Sa, nan panse se mwen ki pi jalouz pase l. Ou pi mal la. Mwen menm. Si m te jalouz nan nivo jalouz, gen bagay m kenbe ou p ap kenbe l pou mwen. Ou seryez? M p ap pale plis. M p ap di plis.